Mesye dam kòman nou ye? Bonjou, bonswa, sa depan a kilè wap gade videyo a. Bondye beni chak grenn nan nou ki la. Mwen swete ke nou anfòm pa la gras de Dye. Jodi a mwen pote yon leson pou nou. Se apwopo de konpa, louwanj. Paske mwen remake anpil debitan, anpil jèn kibòdis k ap kòmanse jwe legliz, lè dirijan ba yo pase, yo konn gen dimal pou yo fè yon solo. Yon solo, an jeneral, li pa konplike. Men si w pa konnen, l ap difisil pou ou. Ou konprann? Solo a, gen de pafwa lè mizik lan deja fèt, ou konn gen tandans pou entèprete l. Ou konprann? Men tou, lè w ap jwe legliz, sa konn mande se kreye ou konn kreye l defwa, ou konprann? Paske ou pa ka, mwen menm, lè w mizisyen, lè w kreye a li pi bon ke lè w aprann yon bagay pa kè ou vin blayi l sou moun, ou konprann? Lè w konn teknik kòman pou w itilize l la, li ankò pi bon. Alò, san ke nou pa tade, m pral montre nou kèk teknik kòman ke nou kapab fè solo nan yon moman louwanj, pa egzanp, lè dirijan ba nou pase. Kisa pou w konnen pou w met nan tèt ou? Anvan w fè yon solo, ou dwe konnen ki akò ki pase nan mizik lan. Nan sa k ap fèt la, fò w konn ki akò ki pase. M pral montre nou sa m di nou an. Pa egzanp la, sa se yon enstrimantal k ap mache. Ou konprann? Sa se yon enstrimantal k ap mache. Epi kisa mwen m pral fè? M pral chèche ki akò ki gen ladan l. Oke, nou pati. Yes. Wè la, m gentan jwenn akò yo. Wè la, m gentan jwenn akò yo. Se 3 akò, ou konprann? Se 3 akò mwen ki genyen lè m nan enstrimantal la. Ki akò yo ye? E pa bliye ke gam mizik k ap jwe a, enstrimantal k ap jwe a, li se do majè. Se do majè li ye. Se yon gam ki fasil, bon, se yon gam, se touch blanch yo sèlman. E se gam do majè. Se 3 akò ki pase nan enstrimantal la. Se do majè, fa majè, sòl majè, ou fè fa majè ankò, epi ou fè do majè. Apati de la, ou kapab fè solo jan w vle. Paske solo an, se nan akò mizik lan li toujou sòti. Nenpòt solo ka fèt. Sa ka rive moun nan mete yon kwomatik, men an jeneral, depi solo a fèt, se nan akò mizik lan. W ap jwenn yon grenn nòt ki nan akò mizik lan kanmenm. Oke? Pa egzanp, m pral montre nou apati de do majè, fa majè, sòl majè, kijan m ka fè yon solo trè senp. M ka enpwovize yon solo. Oke, nou pati. Wè. Do majè, fa majè, sòl majè, fa majè. Wè la. Wè, fasil wi. Wè. Kisa m fè la? Kisa m fè la? M fè sa. Si m di w se nòt sa yo se menm akò do fa sòl la m ap fè a, ou p ap kwè m. Ann ale la, wè. Wè, do, wè. Men do, wè. Sa m fè, m just fè sa. Wè. Sòl, fa, sòl. Epi m al la, m fè, wè. Men akò sòl. Sa se yon sòl ranvèse sou tyès lan. M fè sa. Wè. Wè. Do, mi, do, mi, sòl, fa, sòl. Do, mi, do, mi, sòl, fa, sòl. Sòl, re, sòl, re, sòl, fa, sòl. Sòl, re, sòl, re. Se fasil. Apati de la, depi w konn ki akò ki pase, se vide solo sou moun yo. Ou ka enpwovize sa w vle. Ou konprann? Ou ka enpwovize sa w vle. Il sifi ke w konn akò yo, akò yo byen chita, ou konnen lè pou w antre la. Se osi senp ke sa. Ou konprann? Paske m di w sa, nòt yo toujou chita anndan akò yo, oke? Bann ale, bann fon ti enpwovize ankò. Wè? Se fasil. Ka enpwovize jan w vle, depi w konn akò yo. Fasil, fasil, fasil. Ou konprann? Fò m ede pou metrize akò yo. Pou metrize akò ki pase, m panse ke w ap ka fè yon solo. Bon. Se la ke n ap kanpe ansanm avèk leson an. Mwen di chak grenn moun ki t ap gade, si gen yon bagay ou pa konprann, di m sa nan kòmantè lan. Si gen yon bagay tou ke ou ta renmen m amelyore, ou ta renmen ke mwen moutre plis tou, si gen yon bagay ou mal konprann, di m sa nan kòmantè lan. Epi mwen menm, pwochèn tuto ke m ap fè, e m ap aranje sa pou m kapab ba nou plis esplikasyon de sa, ok. Mèsi anpil. E pa bliye, ban m yon like, pataje l avèk yon zanmi w, ou konprann. Ban m yon kòmantè. Se sa k ap ede m, se sa k ap ban m, k ap soutni m pou m ka ba w lòt videyo, sa k ap pwouve m ke w apresye travay ke m ap fè a. Ok, pase trè bòn semèn. Bondye beni nou. Yes.